Operasyon rache pwèl la toujou ap kontinye. Manman pitit mare vant paske kou sa a resi pi di. Gadon viktwa lapolis arive fè pandan tout moun te fin brake je yo sou Vilaj de Dye, yo pa t janm konnen si lapolis t ap rive sou baz 400 mawozo konsa. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, rale ti chèz ou chita, m pral ba w tout enfòmasyon yo nan bon ti mamit. Pou moman la, lapolis gentan arete, mare kou krab, lote gason kou lo patat nan baz 400 mawozo, 15 gason arete. 4 machin ke nèg sa yo te vòlè, kòm nou konnen baz 400 mawozo toujou ap vòlè machin moun, toujou ap antre andedan an barak la ansanm avèk machin plen moun, ebyen lapolis gentan mete deyò 4 machin ke yo te pran. E jiskaprezan, opan ap kontinye andedan baz 400 mawozo. Medam, matmwazèl e mesye, bon m di nou bagay. Èske ap rete mawozo pou jan bagay la ap pase la andedan Kwadèboukè? Plizyè inite espesyal andedan lapolis la sou teren pou demantle gwoup gang sa, pou derasine l, pou demantle l, pou fini avè l. Donk, an se sans, pou moman la, Kwadèboukè cho tankou vè lanp e non sèlman sa tou, lapolis ap tranble motè a. Ha! Medam e mesye, m ap raple nou, fòk nou pa gen memwa twò kout non, nou sonje dènyeman la lapolis te pran 5, te rete yon total de 395 mawozo. Si w konn konte kounya, lapolis pran 15 ankò. San konte sa ki deja pase, souf yo deja koupe wi. Sa vle di, yo fè 15 arestasyon ankò. Si w konn konte, Donk, dènyèman, lapolis te deja pran 5, te rete yon total de 395 mawozo. E pou le moman, lapolis gentan mare 15 nan yo, san konte sa yo etenn souf yo. Sa vle di, si w konn konte, si w konn fè kalkil, ou pa t bezwen al lekòl non pou w konn fè adisyon. Paske tout moun ki pa konn li, yo konn konte lajan. Donk, An se sans, 15 plis 5 bay 20. Lè m retire 20 nan 400 mawozo, rete yon total de 380 mawozo. Silans, se fòs ki pi pwisan. Ala bagay bèl lè ke w konnen w pral nan lagè, ou pran san w, ou pran tan w, san fè pwopagann, ou chita yon kote, ou byen travay, ou byen monte plan w, e non sèlman sa tou, ou byen prepare w, fè bon antrènman, Lè sa a, nan pri lè w jwenn bon jan rezilta konsa. Men lè w mache, di m pral tèl kote, ènmi an gentan prepare pou ou. Lawouze toujou ap taye banda tout tan solèy poko leve. Medam, matmwazèl e mesye, aprè lapolis te fin atake baz 400 mawozo, li te redui yo an 395 mawozo, ebyen lapolis kraze yon lòt bò 400 mawozo ankò. Donk, si n ap raple nou, nan jou sa yo la, baz 400 mawozo se pa de masak yo pa fè, Kwadèboukè, Gantye, Tomazo e lòt komin avwazinant toujou. Anpil moun ap rele anmwey kòz baz sa pa sispann fè yo kriye, pa sispann mete yo dlo nan je paske anpil moun mouri, anpil machandiz pèdi, anpil moun pèdi lajan. Ebyen ankò yon lòt fwa, lapolis frape andedan 400 mawozo, m pa kache di w, yo manyen matris baz 400 mawozo, oubyen jan nou te kapab di l, yo vire mèt vant li. M pral eksplike w e ba w tout detay nan videyo sa, kijan sa t ap pase, e sesi kijan lapolis fè antre andedan an, donk. Kisa k kòz lapolis antre pandan sè dènye tan la, paske nou konnen tout moun te fikse je yo sou Vilaj de Dye tandike lapolis t ap frape andedan baz 400 Mawozo. Rete la, pa deplase nou, tout enfòmasyon ou dwe konnen nan videyo a, m konseye w ret tande e ret gade jiska lafen. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Mwen di nou mèsi wi. Mèsi paske w akonpanye nou e mèsi paske ou toujou la pou ke ou tande tout enfòmasyon k ap fè aktyalite pa bò isit. E mèsi tou paske ou toujou abòne, ou toujou like, ou kite kòmantè pa w e ou share. Sa fè nou plezi anpil. Donk, sa yo se tankou oksijèn ki ede chanèl sa a respire e sa pouse nou tou chèche tout ti enfòmasyon san fòs kote pou pote pou ou. Donk, mèsi paske w se yon fan fidèl e pa janm bliye avan w kite yon videyo pou kite kòmantè pa w, si w poko fè sa w fenk tonbe sou chanèl la, abòne. S on fason pou ede nou avanse avèk travay la. Medam, matmwazèl e mesye, pou konprann baz 400 mawozo fò w konn istwa Gantye, Kwadèboukè ansanm ak Tomazo. Sa pa gen lontan gen yon ti pòs polis ki vin plase ant Kwadèboukè ansanm avèk Gantye. Zòn sa a rele Nan Papay, m kwè ke se te kolaborasyon ansyen senatè Jean Renel Senatus ki te plase l la. Donk nan zòn sa a chaje papay, se sa k fè yo rele l Nan Papay. Men, avan sa, ou te konn ap pase sou wout la, depi lè w soti Kwadèboukè pou jiskaske w rive Gantye, ou pa gen dwa kontre yon pòs polis sou zòn sa. Sa vle di se wout lib. Anpil moun konn ap pote pwendvi yo sou sa pou di pa twò lontan ap gon baz gang k ap fòme nan zòn sa puiske pa gen prezans lapolis ditou. E bagay la vin pi grav, se ke w ap soti de Gantye tou, lè w fin kite komisarya Gantye pou jiskaske w rive Fon Vèrèt, w ap jwenn yon lòt pòs polis. Lè w fin kite Fon Vèrèt pou jiskaske w rive Tyòt, w ap jwenn yon lòt pòs de polis. Sa vle di, gen kont hal, gen kont ale, gen kont wout. Donk, bandi yo kapab kontre moun e fè move zak sou moun tou. Machann k ap soti Malpas, se pa yo y ap pase anba gang 400 mawozo sa. Machann k ap soti nan zòn e Tyòt, Ansapit, Gwo Cheval, Fon Vèrèt pase pa yo tou anba men woulo 400 mawozo sa yo tou. E lè nèg sa yo ap opere, yo pa pran 50 000 goud, yo pa pran 100 000 goud. Pou pi piti, se 100 000 dola. Kontinye kòmsi to ap monte, paske nèg sa yo se kout filè yo fè. M ap raple nou dènyeman la te gon gwo masak ki te fèt andedan Kwadèboukè. Daprè enfòmasyon ke nou te resevwa, yo fè n konnen ke se baz 400 mawozo ki te desann. Ebyen, lapolis te debake andedan e baz 400 mawozo. Sa ki pase, medam e mesye, lapolis gen teknik paske de nos jours, moun yo tèlman prè pou fè pwopagann sou rezo sosyal yo, nenpòt kote yo remake lapolis, telefòn yo toujou nan men yo pou yo ap filme yon fason pou yo kapab konnen sa k ap pase, pou yo gentan poste. Men, lè m di nou yon jou pou jibye, yon jou pou chasè, e non sèlman sa tou, popilasyon an ka konn kouri, bandi yo ka konn kouri, men yo pa konn kache. W al kay djab, li ba w priyè a, men l pa ba w las la. Sa vle di ap gen yon lòt ki toujou gen pi wo degre pase w. Fèt atansyon! Donk, pandan tout peryòd fèt sa la, anpil moun brake je yo sou Pòtoprens akoz se la ki genyen plis ka kidnapin, e non sèlman sa tou, lapolis plis prezan nan zòn sa yo akoz de Vilaj de Dye nou konnen lapolis t ap mennen yon operasyon e jiskaprezan lapolis stil toujou andedan Vilaj de Dye ap mete kontwòl. Donk, de se fè, tout moun, tout popilasyon an, e moun ki fè pati dwa moun, avèk lòt òganizasyon toujou, ap pale sèlman de andedan Vilaj de Dye. Nou konnen ki deklarasyon e sitwayen k ap viv andedan an fè konnen ke se moun lekòl, se etidyan sèlman yo gen la, yo pa gen bandi. Donk, lapolis, aprè l te fin kraze yon pakèt kay, l ap mennen operasyon l andedan vilaj la, tout moun brake je yo la, pandan yo pa t janm konnen si lapolis te gen yon dènye kou dè tèt li pou baz 400 mawozo. Men n ap sonje m te di nou sa, kou van vante tout moun ap wè bouda poul la. Gen de operasyon k ap mennen, ou ka leve yon maten andedan peyi Dayiti, se tande w tande yon kote sote boum, se lè sa w ap konnen se lapolis ki kraze baz sa, ki aneyanti l, ki demantibile baz e vòlè rezo bandi, rezo gang sa yo an poudre. Baz 400 Mawozo ki dirije pa Lanmò 100 Jou fenk demantibile pa anpil inite pnh, Polis Nasyonal. Pandan operasyon miskle sa a, sa vle di lapolis te danble, lapolis pa t pou kont li, lapolis te gen tout grad ansanm avè l, sa ki vin pase, lapolis arete yon pakèt bandi nan zòn sa, yo ranmase yon pakèt machin e sesi gon pakèt sèkèy tou yo pran andedan ki chaje kadav kòm moun ki mouri ki andedan baz 400 mawozo. Sitiyasyon an on ti jan konplike puiske yo ranmase moun andedan ki nan sèkèy ki mouri. Siman te gen sakrifis ki pral fèt. Kòm chèf baz la rele tèt li lanmò 100 jou, donk siman se fen dane, tout moun ap kreye yon mwayen pou yo bay djab yo manje e non sèlman sa tou pou yo renouvle kontra yo. Li te klè, nou sonje deklarasyon ke lanmò 100 jou te fè li menm, kote l te fè konnen se li menm ki mete e pwa sa sou nèg yo, se li menm ki mete pwisans pou yo pa pèse paske yo te kite eritaj la pou li. Men, ou ka konn kouri, ou pa konn kache, ebyen lapolis antre andedan, se pa de lòbèy yo pa fè. Medam, matmwazèl e mesye, fò m di nou tou se pa sèlman moun Gantye ak Kwadèboukè ki viktim, paske lè w tande nèg sa yo konn desann, yo konn kite Gantye, yo pase pran tout wout Dival e Micho, Boje, Bonèt, tout zòn sa yo, yo vin ateri jis dè mache Kwadèboukè a. Donk, Dagou, wi, e konsa mache sa rele, yo vin fè operasyon jis la. E n ap raple nou dènyeman la, estasyon Tomazo a te paralize, tout bò tribinal la te paralize, yo te jwenn nenpòt 4 a 5 moun ki mouri nan zòn nan, e moun yo te temwanye ke se baz 400 Mawozo ki te desann vin fè sakrifis. E non sèlman sa tou, yo konn pèse sou zòn e Tomazo paske nou konnen Tomazo li lye ansanm avèk Kwadèboukè e ansanm ak Gantye. Ou pa bezwen pase sou wout nasyonal pou tonbe Tomazo, ou ka just franchi bò letan epi w al tonbe Gantye. De mèm pou moun Gantye tou ki prale Tomazo, yo konn fè wout la konsa. Donk, nou konnen tout zòn sa yo, soti depi nan bout Kafou kote ke machin yo gen pou vire desann ale Bon Repo a, se la ki gen yon ti pòs polis pou jiskaske ou rive andedan e komin Tomazo ou pral jwenn yon lòt komisarya, sa vle di pèp la pou kont li. Sa vle di ke sitiyasyon an konplike a nenpòt lè, bandi yo ka debake ou menm ou te sou wout la, ou pat konn sa k t ap pase ebyen ou tou pase au fil de l'épée. Nou konnen fen dane sa a rive, tout moun ap try pou bay djab yo manje e nou konn kijan sakrifis konn fèt pa bò isit. Nou konnen si moun nan te pran pwen kay djab, li fè konnen e donk daprè kontra l te pran, si chak fen dane li konnen li t ap bay djab la 4 a 5 moun, de tout fason fò w respekte pwomès ou sinon w ap pase tou. Donk an se sans, lapolis ranmase anpil kadav ki tou nan sèkèy mezanmi, andedan an, paske n ap mande kijan moun yo fè viv ansanm avèk pil kadav sa yo, yo dekouvri anndan fyèf kriminèl yo, e non sèlman sa tou, lapolis demantle e yo arete yon pakèt bandi andedan an. Donk, e sa se enfòmasyon medam e mesye ki rive jwenn nou pa yon gran jounalis andedan peyi a, e non sèlman sa tou m ap di w rete vijilan paske si sa pase ou pa konn kisa k ap vini aprè, e non sèlman sa tou ou pa konn ki kote lapolis a pral rive demantibile ankò. Donk, medam, matmwazèl e mesye, operasyon sa, operasyon miskle sa, jan ke lapolis te pwomèt li, e sesi nou wè tout lè DG pnh la t ap fè swè avèk popilasyon an pou moman fen dane a, li t ap eksplike yo, yo mèt kwè, donk yo ap kapab mete sekirite. Léon Charles se yon moun, donk tanperaman l on ti jan difisil, misye pa mache pale, ni tou l pa mache di men sa m pral fè, li just poze aksyon. Si nou gen jan de moun sa yo nan peyi a k ap just poze aksyon san pale, distans pou moun ap ouvè bouch yo, bare pou sa pa fèt, donk aksyon an ap gentan fèt. Se bagay ki bèl lè ou aji an silans. Pou kretyen yo, nou konnen Egzòd 14, vèsè 14 di, Letènèl di w l ap konbat pou ou, men fòk ou rete an silans. Donk, pnh la di l ap konbat ensekirite a, l ap konbat zak kidnapin k ap fèt nan peyi a, l ap konbat tout vye zak bandi ap fè sou moun andedan peyi a, men fòk nou rete silans pandan ke yo menm yo ap kontinye fè travay yo san kè sote, san bri san kont, yo ap prepare plan e non sèlman sa tou, gras avèk èd popilasyon an tou, yo ap kapab demantle, derasinen, dechouke e aneyanti tout bandi ki genyen nan peyi a. Donk baz 400 mawozo sa a, depi 12 desanm nou sonje yo te fè anons yo kote yo te fè konnen yo pral foule beton an e pou fen ane sa a, bagay la pap fasil ditou. Men byen konte mal kalkile, lapolis gentan frape avan. An se sans medam, matmwazèl e mesye, rete konekte ansanm avèk chanèl sa pou konnen ki valè moun lapolis arive pran e sesi si yo arive pran lanmò 100 jou tou. De tout fason, sispens! Rete konekte ansanm avèk nou pou kapab konnen tout enfòmasyon k ap pase andedan 400 mawozo kòm nou konnen l te deja redwi, kòm nou deja konnen l te redwi a 395, men pou kounya, kesyon k ap poze, èske pa rete mawozo ditou oubyen èske se 5 pou yon lòt fwa lapolis pran. oubyen èske l pran 100 nan mawozo yo? Medam, madmwazèl e mesye, mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon tranch jounal sa e mèsi paske w fè nou konfyans chak jou pou nou enfòme w de sa k ap pase ann Ayiti. Donk, mèsi avèk lapolis e n ap di bravo pou kouraj yo ak detèminasyon paske si w jwenn yon moun met lavi l an je pou l kapab pwoteje popilasyon an, pou n kapab rale yon souf anba gwo bandi sa yo ki pa sispann fè zak malonèt andedan peyi a, sa a s on gwo travay e s on bèl travay. Donk, lapolis la pwomèt popilasyon an l ap kontinye travay e sesi, direksyon jeneral lapolis la pase lòd avèk tout enspektè, tout komisarya ak sou komisarya pou yo travay nan tèt kole yon fason pou yo kapab etabli sekirite nan peyi a. Donk, lapolis mare yon pakèt bandi e sesi, bagay la tris se ke yo jwenn yon pakèt sèkèy ak kadav andedan yo. Pèsonn pa konnen kisa yo ta pral fè e pèsonn tou pa t konnen nan jou ki ta pral vini yo la ki valè san k ta pral koule nan peyi sa. E pèsonn pa konnen tou ki valè nan nou ki ta pral peri, ki valè nan nou ki ta pral viktim avèk sa k ap pase andedan baz 400 mawozo. Medam, matmwazèl e mesye, s on gwo viktwa paske a chak fwa enmi sa a ta ap avanse sou nou, men si nou jwenn chans yon bon grenn ki tan kase zèl li, kanmenm anpil nan nou ap gentan sove poul nou. Nou espere ke lapolis ap gen menm kouraj la e non sèlman sa tou yo ap gen plis fòs ak plis detèminasyon pou yo kontinye travay pou ke yo kapab demantle bandi paske yo fè nou twòp mal, yo vyole pitit nou, yo kidnape nou, yo vòlè byen nou, yo manje lajan nou mal, yo manje tout sa n te posede, yo fè n depanse kòb nou pa t espere genyen nan vi nou, kòb ke Malgre nou fè tout ane, tout rès vi nou ap travay nou pap ka fin peye nan men moun nou te prete pou ke n te libere moun sa. Yo vòlè machin nou ke n te fè anpil sakrifis achte e non sèlman sa tou, yo tiye frè n ak sè nou. Medam, matmwazèl e mesye, mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w avèk konfyans ke ou fè nou e mèsi paske ou abòne, ou like e ou kite kòmantè pa w la e pa bliye share video sa. Non pa m se Fouco, se te yon plezi pou m te prezante w e pote anons sa pou ou. Ankò yon lòt fwa m ap di w pran prekosyon e fèt atansyon e avan w soti mezanmi toujou sonje priye. M prale m ap kite w nan bra papa Bondye, se li menm ki bay lavi, sante, pwoteksyon avèk siksè. Mwen espere w ap pase yon bon fen dane e non sèlman sa tou ane k ap vini an tout sa ke w te rate w ap gen chans pou ke ou atrape yo ankò e non sèlman sa tou pral fè plis pwogrè e w ap travay pi di w ap fokis pi byen e w ap fè bon jan siksè. M ale, m ap kite nou nan bra Papa Bondje. Bonjou bonswa tout moun, orevwa.